Byenveni nan chanèl la, non mwen se Magda Marcelin. So, byenveni nan chanèl la jodi a kote nou pral gade, foto n ap gade a se foto yon restoran ayisyen kote m te gen chans pou m al achte yon manje, se nan New Jersey a li ye, li rele L'Hirondelle. Se la m te ale, m te al achte yon manje epi m te vle pou m te fè yon ti videyo te pandan, malerezman m pa t kapab. So, Bèl foto sa n ap gade a, bèl plas la, se andedan an, andedan an vrèman nice, jan yo dekore l la, jan yo mete bèl foto, bèl potre atizan, m pa fin konnen jan yo di l an kreyòl la, but bèl foto sa yo, bèl pòtre sa yo nou ap gade a. Epi plas la te vrèman clean, li te byen clean, so m pral moutre nou manje m te achte, epi m pral manje avèk nou. Ok, welcome to the channel. My name is Magda Marcelin. So today I'm gonna be sharing my Haitian food with you. Today we're having a feast. We're gonna have some Haitian food. I have the white rice, I have the lalo, and I have fritay here. And I have the sauce pois and the pikliz and all of this. So I hope you're ready to get down with me because I've done the African dish, and today I decided I'm gonna do my own cultural dish. I'm gonna do the Haitian food. So get ready. Welcome to the channel. My name is Magda Marcelin, and today I have a new video for you. So today I'm gonna be doing a mukbang. So before I start the mukbang, I like to do a little shout out, a little review. This is a cup I picked up from Harim, Harim by Benny, H-A-R-I-O-M, Bine, B-I-N-E. They have a YouTube channel and they have a store. So if you like to purchase some item from them, they have hood t-shirts, they have these cups, they have stickers, they have a lot of things. So this one is from them. You can see the logo. Also, the plug-in is also the one in that. So before we get into this feast, I have the Haitian food here today. That's exactly what I'm gonna do. Do my mukbang. Gosh, I don't know if it's the food that I'm seeing. That's why I am all over the place. Whenever there's food, I'm always all over the place. So I have the white rice, I have the lalo. Here's the lalo, guys. Lalo. I have a platter of fritay. I have the sauce pois, which is a bean soup. I have some pikliz here. And I have a little vinaigrette, I would say salad dressing. All right, just before we get in, let me pray. This video, guys, it's not well prepared, but I figured that last week, 2 weeks ago, I did my mukbang with the African food. So I wanted to do my food today with Haitian food. I like to support my Haitian restaurant. This restaurant is in Orange, and their name is L'Hirondelle. L'Hirondelle. I'll put some of the information in the description box. Though I had the flyer, their menu, and unfortunately, I left the menu in my purse. So, jodi a, m ap fè mukbang sa, m ap fè l an kreyòl, paske se manje ayisyen m gen la jodi a. Mwen gen yon fritay avèk pwason. Ok? Epi mwen gen diri blan. Mwen gen sòs pwa. Epi mwen gen lalo, nou menm ki renmen lalo yo, epi m gen salad la. So, sa se yon manje ayisyen, nan yon restoran ayisyen, mwen renmen sipòte ayisyen anpil. Paske se pèp mwen, se moun mwen, depi m ap achte manje lòt nasyon, fò m santi ke fò m achte manje ayisyen, paske se, this is my, se peyi mwen, fò m sipòte moun parèy mwen. Gen defwa gen moun ki di, oh, se ayisyen m ye, m ka fè manje, m pa bezwen achte manje ayisyen. Fò nou sipòte ayisyen parèy nou, fò nou manje manje yo, fò nou sipòte yo pou yo ka. Nan manje a, mwen gen bannann peze, mwen gen akra, mwen gen marinad, mwen gen patat fri, epi m gon gwo grenn pwason la. So nou pa konn ki kantite nou ka manje, men n ap manje. M poko manje depi maten pou nou menm ki pral di konsa, Magda pral manje tout manje sa. Yes, m pral manje manje a, ti bouch la bon. Lè m fè yon jounen m pa manje, m ka fè mukbang. Chanèl la se pa yon chanèl mukbang li ye. Se yon chanèl mwen pote anpil varyete, mwen pote lapawòl, epi mwen pote stil, mwen pote anpil bagay pou nou. So, de tanzantan nou fè mukbang paske nou konnen manje fè pati de vi a. Fò nou manje. Paske manje enpòtan, fò nou manje l. So, mwen pral manje sa. So, this is a Haitian food. Very. Epi sa mwen renmen nan manje ayisyen an, se ke li pa twò chè. Nou sonje dènye manje afriken m te manje a. Dènye manje sa, mwen depanse 83, 86 dola pou m te achte 2 ti pla. Ou wè tout manje sa nou wè la, li pa vini plis ke 48 dola. Se nan Hirondelle. Hirondelle se yon restoran ki nan Orange, si w ta renmen pase vizite yo. M ap mete ti klip kote a, paske lè m te nan plas la, m pa t ka rekòde. E m ap mete ti klip la, ou menm ki vle al vizite yo pou ka al wè manje yo genyen nan plas la, pou ka manje. Ok, an nou pa fè videyo a long, an nou rantre nan manje, an nou priye. Chè Senyè Jezi, Dye Toupwisan, nou di w mèsi pou men ki te prepare manje a, Papa. Nou di w mèsi paske nou menm nou te ka achte l, ou te ba nou opòtinite pou nou te ka achte manje a. Nou mande w va beni nou, li va nouri kò a. Nou priye pou anyen mal pa rive nou, nou priye konsa nan non Jezi, amèn. An nou manje. An nou pran yon ti akra. M renmen akra anpil. Pa bliye, kòp sa, ou ka jwenn li nan Orin by Bini. Li gen yon bon ti piman ladan l. M ap manje marinad, mwen renmen marinad anpil. M pa konnen kilè m ap voye videyo a, si se vandredi. Nou konnen le vandredi, nou toujou manje fritay. M te di nou, m t ap voye manje, manje jomeken. M te rive nan restoran jomeken an. M tèlman wè moun, m oblije retounen. Yon ti patat. Yon ti bannann. Manje vit. Fun, you have to try this. It's Haitian food. It tastes really good. Si w gon manje ou ta renmen pou m eseye, fè m konnen. Si w gon manje ou ta renmen pou m eseye, ekri l nan. Mezanmi, yo pa ban m anpil. Oh oh. Ebyen. Sèl sa m ap konplenn, yo pa ban m anpil akra. M gentan sou twazyèm akra mwen. Li bon. Akra gon ti sèl ki anpil, men l gou. M te dwe manje la yon ti pikliz. It's okay. Men pou pikliz avè akra, avè marinad. Men salad la, Yo ban m anpil manje. M pa t vini trè prepare. Mwen montre nou pwason an. Mwen montre nou pwason an. Pwason woz. Look at it. Bèl pwason. Wow. Bèl pwason. Ooh. Jodi a m Ah, jodi a m nan manje. Manje se bon bagay. M te dwe pale de yon sijè jodi a. M pa pote sijè. Kòm nou nan sezon Valentine, m konnen gen moun ki pa selebre paske nou asosye Valentine avèk sen. Nou pa selebre, men ann pale de lanmou. Se sezon pou w fè mari w kontan. Ou ka prepare menm manje sa pou li. Epi ou ka prepare manje sa pou li, epi nou manje ansanm, epi nou pase yon bon moman, paske tout ti memwa ou ka fè avè mennaj ou, oubyen madanm ou, oubyen moun ki nan lavi w la, li enpòtan pou fè sa. Ban m pran ti patat. Manje a bon, guys. N ap tann mwen fò m manje. Men patat la avè pikliz la. Gen de jou ou ka rete, ou di, ou pa fè manje, ou pa fè manje, w ap just manje. Manje restoran. Ok? An nou pran ti marinad ankò. Apre sa, m pral nan lalo a. Ou menm ki poko abòne nan chanèl la, abòne pou nou ka pote bèl bagay pou ou. Pa bliye, voye m bay bini. M gade si m ka fè yon thumbnail pou yo. Men pwason an, guys. Fò m montre nou pwason an. Pwason an gwo. Look at that. Big. Big, big, big. M ap pran ti pwason tou piti. Li bon. Oh, li gou. Pwason an gou. Pwason an gou, guys. Pwason an gou. Lè m di gou a. M pran ti ji nan ji sa. Ji ayisyen, wi, m konn tande nan Jumex. Jumex, m konn tande l, wi, m konn tande l, m tou di ban m pran ji sa. Se yon ji gwayav. Yep. M gentan kòmanse plen, wi, guys. Ahan. Ouh. An nou pran ti diri. An nou pran ti diri. Mwen renmen diri anpil, guys. Mwen renmen diri blan. Mwen renmen diri blan a sòs pwa. Look at that! Ah. Men diri a, guys. Men diri a. Vant mwen gentan kòmanse plen, wi, mezanmi. Gade yon koze. Mwen menm ki di m pral manje tout manje a devan nou, wi. Sanble m pa ka fè sa. Gen anpil moun ki di konsa fò m manje tout manje yo lè m fè mukbang lan. An an. Nou konnen jan m ap eseye pèdi pwa. So m pa ka nan manje tout manje. Well, too cho. This is the bean soup. It's so good. Go eat some Haitian food, guys. Go eat some Haitian food. It's so good. Even if you can't make it, buy it. Yeah. You can still buy it and support your local restaurant. Restaurant. Yes. Manje a gou. Manje a gou. Ok. Manje a gou, wi, guys. Men lalo a. Moun Latibonit mwen yo. Men lalo a. Men lalo a. Sa m aprann de restoran sa. M pote kiyè m wi pou m bat manje a gwo kiyè jodi a. Bon, sa k pase la m pa wè. M konnen m te pote yon kiyè. Oh yes, men ni, men ni, men ni. Sa m aprann de restoran sa, yo pa Anmwey! Bon, fò m serye avè nou. Pa gen manje kankou manje lakay nou, tande. Manje ayisyen se li ki nimewo 1, 1, 1, 1, 1. Bon bagay. Manje a gou. Men ti pwason nou yo, wi. Fish tank m te voye pou nou an. Yo kòmanse gwo, yo kòmanse gwo. Yes, manje a gou, guys. Tout moun ki konn Magdala yo, m te envite Magdala pou l vin manje avè m. Se on moun ki retadatè, akoz de anreta l la, m te oblije pa ka tann li, m oblije fè. M oblije manje pou kont mwen. Men e pa yon bagay m tèlman renmen non, m renmen manje lè m ap manje a moun, n ap fè ti pale. Bagay sa se yon bagay mwen renmen amò. Fò m pran yon ti bagay ankò. Mezanmi, m pa ofri nou. M pa ofri nou nan lalo a. M pa ofri lalo a, mezanmi. Hey, gade koze. M pa ofri lalo a. Lalo a si tèlman gou. Konpare manje moun lòt nasyon yo, m kwè manje ayisyen e li ki nimewo 1, wi. Nimewo 1. M pa ka di anyen mal. Men m pa ka di manje pa nou an, se li ki number one. Men. Ouh! Men m gentan plen. Wow. Restoran sa, m te manje on fwa ladan yo, se on moun ki te order pou mwen. Manje a pa t tèlman 100%, men jodi a, li gou. Lè m di w li gou a, li gou, gou, gou. Pa bliye, ti kòp sa soti nan Horim by Bini. Si w vle sipòte yo, si w ta renmen sipòte yo. Bon, m mete yon ti ji ankò. Guys, manje a bon. Malgre m pa gen tout excitement m te gen lè m t ap eseye manje afriken yo. Men manje sa, Manje nou an, se bon bagay nèt, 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 nèt. Lè m di nou bon bagay la. So, m ap di mèsi avèk tout moun ki t ap gade m pandan m t ap manje ti manje lakay, ki fè kè nou kontan. Pa bliye sipòte Ayisyen parèy nou. Ki, si nou rete nan yon kominote, gen restoran ayisyen, pa bliye ale ba yo sipò nou, menm si nou pa manje toutan, menm yon fwa, de fwa nan yon mwa, menm yon fwa nan yon mwa. Mennen fanmi nou al manje nan restoran ayisyen, pou nou ka sipòte yo, paske se yo menm ki nan kominote a, si moun nan ap fè yon travay nan kominote a, li ta bon pou nou sipòte yo. Menm jan nou nan YouTube la, gen anpil Ayisyen, si nou tout te mete tèt ansanm, nou te travay ansanm, Ayisyen ta prale trè lwen. Men nou gen yon ti pwoblèm, nou pa renmen sipòte lòt, se pwoblèm nan sa. Men mwen, m ap toujou sipòte Ayisyen parèy mwen, paske se sa ki pi enpòtan. So, m ap di mèsi avèk tout moun ki te ap swiv mwen nan moman sa, ki t ap gade m t ap manje ti manje ayisyen mwen. Pa bliye abòne a chanèl la. Mwen renmen nou anpil. Pase yon bòn, bòn, bòn sware oubyen yon bòn wikenn. E n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye, manje ti manje ayisyen nou. Bye bye!